Bon, bon, nou konnen, ann avanse paske Kenny Haiti te Ayiti, Klass te Ayiti, Nu Look te Ayiti, e Zafèm sipoze moute, yo pa desann, Zenglen pa desann, e Vayb, T-Vice, yo pa desann, Disip te sipoze desann tou, Disip pa desann tou. E djaz ki pase yo, menm lè yo pa jwe tout kote pou yo ta jwe, men sa k pase yo, m kwè w ap gon ide kanmenm. E jan m di la, Nu Look te Ayiti, Kenny Ayiti, Klass. Wi, wi. Bon, e mwen viv Ozetazini, jan w pale a, se a felisite, paske ou byen di, sa m ap esplike w la, yo te Ayiti. E veye m ap veye m wè sa w pral di. E veye m ap veye m wè sa w pral di, paske deba la pral cho la. Yo te Ayiti. Non, men Klass toujou Ayiti, Klass toujou Ayiti. Yo pa t an toune an Ayiti. Men kanmenm, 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 kanmenm. Ann di yon mini, yon mini toune, ann di yon mini toune. Yon mini toune. Yon mini toune. Bon, mwen menm m pral di w men, se yon mini toune wi. Kiyès m ta pran la? Klass se yon mini toune reyisi pou demen. Tout jan w vle li reyisi, paske m pral di w yon bagay. Ann di Romeo gate sa an Ayiti, li vin fè yon toune depi anvan l antre an Ayiti, li konnen l ap vin fè 6 kote an Ayiti. Pa egzanp, wi. Depi Romeo fè 4 kote k bon, toune a reyisi a. Ou pa konprann non? Si Romeo nan 6, li gen 6 kote pou l te jwe, jwe 3 kote, 3 kote bon, fè 3 kote pa bon. Ki vle di, li pa ridikil nan toune a, se yon toune li fè mwayèn, li pa fè mwayèn ladan l a 100 pou 100, men se yon toune kanmenm li fè balans. Men si l fè yon toune l jwe 5 kote, nan 5, nan 6 kote l jwe epi 4 kote bon, 2 kote pa bon, ki vle di se yon toune reyisi, ou dakò? Ki vle di pou mwen menm jiskaprezan Klass fè yon toune e mini toune sa yo fè dan le nò avèk kèk kote yo pase nan sid avèk nan sant lakay mwen Ench. Dayè ou te wè Ench, anpil moun. Ou te wè l boulva ankò Kap Ayisyen, anpil moun. Back to back. Okay, donk m panse ke jiskaprezan mesye yo, pou mwen menm m panse ke aprè 6 an, yo reponn avèk atant lan. Aprè 6 an yo reponn avèk atant lan. Bon. Èske yo pa t ka fè plis bagay? Anvan m di si yo te ka fè plis bagay, fòk te gen posiblite te ka tounen nan tout peyi a. Wi, wi, wi. Donk, si pa gen posiblite yo pa ka tounen nan tout peyi a, m pa ka di yo te ka fè plis bagay paske yo fè sa pou yo te fè pou mwen. Avèk sa yo te gen nan men yo kòm ajanda. M pa konnen, pou mwen menm. Bon, petèt gen moun ki ka pa dakò apwòch mwen, analiz mwen, men se opinyon m, fò w respekte l. Mentenan, Kenny Haiti, jodi a li klè, Kle kou a pwouve ke se musique de la jeunesse. Ok. Kle kou a montre se musique de la jeunesse. E si w tcheke sou album Kenny an, se pa album nan k mache swa menm, se Kle kou a, just Kle kou a rive sou moun yo. E non, fò w kanpe, fò w kanpe, fò w kanpe, fò w kanpe. M toujou di sa tou nan lè m ap fè emisyon. E sa toujou fèt, sa toujou fèt, Hugues Desbrosses, fò w di sa, sa toujou fèt. Yon mizik sèlman konn mache yon album. Paske sa fèt plizyè fwa. Ou mèt pale. M konprann paske m konprann men m ap eksplike w. Kounye a, paske m eksplike w yon bagay. Ban m eksplike w anje k genyen. E gen anpil djaz ki pa fè l. E ou konn ap swiv sa tou. Ou pa konnen djaz la konn sòti album papa l. Li tou pè. Li tou pwofite de sa l wè moun yo, li konnen moun yo konnen, lage refren an pito, paske se la l eseye de lòt yo papa. Lage album premye, dezyèm, twazyèm, si bagay la pa mache, li pa bon pou li non, desepsyon l ap ye. Wi, wi. Men sa rive tou, sa rive tou, tankou ann pran, ann pran, ann pran. Kòmansman Kle kou a, paske Kle kou a se li k Kle kou a se li k ba l tounen an. Wi, e li k ba l tounen an, e li k ba l tounen an. Li ba l tounen, misye te Ench, li fè menm bagay la tou. Li te Gonayiv. Jodi a e Kle kou a. Mentenan, mentenan, mentenan kounye a la, la ankò, mwen menm, jiska prezan, petèt ou ka ede m paske m pa twò, m pa twò, twò, twò byen enbi de sa yo. Mwen m bezwen, èske misye se yon atis dancehall, hip hop, reggae, m pa konn ki atis, m pa konnen, m pa konnen, m pa pral bay sa m pa konnen. Petèt ou konnen, oubyen moun k anba la la konnen, di mwen paske. Konnen nan ki peyi Kenny Boss ap viv, nou jwenn, n ap toujou jwenn ti ratman sa a. Se pa fòt nou bò kote pa nou, e pa fòt li tou bò kote pa l tou. Wè sa m di w? Se konsa. Ou la Debòs? Ou konprann? Donk, jan m di w la, mwen, jiska, paske si kounye a n ap pale de Kle Kou, se mwen menm jiska prezan m pa konn ki atis misye, yon moun. Ah, li pa atis konpa. Se hip hop, se m pa konnen paske. Yon atis waga. Mentnan, si se sa, Ebyen, misye se atis, èske misye gon band? Si misye pa gon band, misye se atis. Non, non, li gen band, li gen band, li gen, non, non, li gen band dèyè do l, li gen band dèyè do l. Non, ou ka gon DJ, twa moun ap travay, ou pa gon band. Non, on band li ye, on band li ye. Nenpòt jan, on band li ye. Èske l gon full band? Èske l gon full? Ah, li pa bezwen full band Debos. Li pa bezwen full band. Sètadi ke, jodi a. Nou pa vin pran pawòl Easy Mike. Non, lè m di w. Li pa gen òkès. Non, monchè, m pa li gen mini òkès. Se la gon bagay. Kite se la jwe vin anba. Kite se la kreye jèn. Li fè jèn Etazini la pèn. Li pa yon chèf. Debos, Debos, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Etazini. Lè w fèk vin Etazini, kite nèg la, nèg la fèk vini, l fouge, l ap fè ti bagay li mache, bravo Easy. Men fò Brutus pwoteje misye tou, Brutus pa pwoteje l la non. Ok. Men menm, men menm, mwen menm, m panse ke Kenny misye fon, misye pou mwen, jiska prezan misye gon bèl toune nan men l, e nan kote l pase yo, nan kote l pase yo, kle kou a rete mizik jodi a lajenès pi renmen an Ayiti. Wi, wi, wi. Byen wi. Lajenès pi renmen an Ayiti. Paske, ke l vle ou non, kle kou a pa mizik pa m mwen menm. M pa ba w manti, melodi a rive sou mwen. Se kle kou, ton, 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 se kle kou. Mwen, m konnen sa, m pa konnen ladan. Ou pa konn, mwen kòmanse, m pa ka konn tèt fini. Ou pa konn tèt, m pa konn mitan, m pa konn menm wè kle kou a, se kle kou, ton, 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 se kle kou. Tout moun ap, tout moun ap di, m ap di tou. Paske m rive sou. Ou bay klik, ou bay klik, ou bay klik, ou bay klik kou. M ka balanse. Ou pa bay klik kou? Men m pa ka, m pa kle kou. Men lè m te jèn. Granmoun. E kounye a se de cheval nèt. Enben, ou si pa ka bay yon sèl la, bay de, met de moun, met de, pa toufe moun yo sèlman, pa tchwe. Donk, ou konprann, kle kou a, men li ap mache paske. Se pa granmoun, se lajenès ki kenbe mizik sa. Wi, wi. Pati refren sa, melodi sa. Wi. Se lajenès ki kenbe l, se kle kou, vrèman, Kenny, chapo, e gen kote yo ba misye de twofe tou, m ap gade m wè. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. M kwè Ti Bwav, ou konnen se misye ki antre Roody Roodboy tou? E li ki antre Roody Roodboy tou. Misye tou antre Roody Roodboy. Misye ap gade Roody Roodboy Kanada, li te tris, wi. On antre nan New Look ki Ayiti tou. New Look. New Look. Bon, gentan antre nan Roody Roodboy la, la, papa. Sa ba la. E, ou se ki sa k pase? Men, bagay m vle moun yo konnen tou, men bagay m vle moun yo konprann tou, pa gen kòb nan peyi a, Romero, pa gen kòb. Pa gen kòb. Pa gen kòb, pa gen kòb, pa gen kòb. E toutotan ke nèg k ap fè bal an Ayiti poko konprann, okipe yon djaz ki Etazini, yon djaz ki New York k ap mande w 30 mil, 40 mil, epi panse w pral fè yon bal 500 dola, se ou k ap wè l, paske pa gen kòb an Ayiti. Non, m pa kwè nèg yo mande tout kòb sa. M pa kwè djaz yo mande tout kòb sa. Non! Non, men ou pale tout yo, sa k fè m di w, fò nan 15 mil dola nan men. Men 3 mil dola, sa ki te ba w 18 mil dola. Ki pral pran konpayi son 3500 dola. Sa gentan ba w, wè konbyen kòb patizan? 20 500 dola. Brother, m poko pale de pwomosyon, peye va, peye sesi, ou nan kouri. Menm lè w fè yon bal 3000 goud an Ayiti, m p ap ba w manti, l ap difisil anpil dayè. Pa gen kòb nan peyi a, Romeo. Donk, fòk dabò, lè yon bal pa fè moun, oubyen gon kote nou wè bal sa a, nou wè djaz la pa met moun deyò, avan nèg la di pwomotè, avan l di bal la pa fè moun, fon panse tou, èske pwomosyon bal sa te fèt? Li pa fòseman se djaz la pa ka trennen moun dèyè l. M di sa talè a. M t ap di sa pou Zenglen talè a. Ok. Paske lè w ap fè yon bal Ench, yon egzanp m ap ba ou, epi w di bal la menm, ann pran egzanp, ou di bal la menm 3000 goud menm. Gentan met nan tèt ou se pa yon gwo gwo pwomosyon pou gwo bagay. Paske lè bal la ap fèt Ench 3000 goud la, ou met nan tèt ou, e pa moun Ench sèlman k al ladan non, moun Mibalè tou, moun Mayisan wi, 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 moun Sen Michèl, wi. Wi, wi, wi. Ok? Kote, lò, moun Sen Michèl, se moun Sen Michèl, moun Mibalè, moun Mayisan, se pa moun Ench, kote moun Ench jwenn kòb sa pou yo peye 600 dola bal pa tèt? Kote lè w ap vini, w fè yon bagay konbyen ye? Tann mwen, tann mwen, mwen gen yon fanatik show a la, ki Franciane, ki di, kisa kle kou a vle di. Kle kou a, se lè w sou do, epi moun ou pran men, li ouvè men epi l ap toufe w. L ap toufe w, e sa li, ou mèt pale. Mwen se ekspresyon m t ap ba l de bas. Lè moun nan pran, lè moun nan, hein? Bò kabann nan pa gen la, bò kabann nan pa gen kle kou tou, lè w kanpe bò kabann nan. M pa konn, non, mwen ap mande, mwen. Non, kle kou a e sou do pou moun nan ye, epi pou Se pwofesè yo ap bay bay yo, pou trangle l, pou trangle l. Pou trangle l. An fò trangle kanmenm pou l mouri? Non, pa gen mouri ladan l. Li pa Non, mwen trangle se mouri, monchè. Ah, men si moun nan vle mouri, l ap pouse mò, monchè, l ap pran mò, l ap. Ah, ok. Ok, patwon. Ok. Donk, mwen vle konnen jodi a, lè yon toune ap fèt, yon djaz pa fè moun, balabala. Fòk, anvan nou akile djaz la, al wè pwomotè a tou, al wè zòn nan tou. Non, bon, pandan sa, wè, pandan sou sa, ban m fè w tounen sou King Kino a, tankou m toujou di sa tou, Debòs, m toujou di mesye yo, menm mwen menm tankou lè w wè m sòti m al nan bal yo, lè m ap bay, kòmsi lè m nan twòp gwouv, oswa lè m nan cho pa m, mwen m toujou di, e m toujou di sa ke se pèfòmans djaz la ki enterese m. Li enterese m, se li pou m esplike moun yo kòman djaz la t ap pèfòme. Ou pa nan bagay pisin, ou pa nan bagay pisin, ou pa nan bagay sa. Ou wè sa m di w? Paske sa yo vrèman frajil, fò nou konprann sa, paske se pa djaz la. Gon kote tou, anpil nèg fè sa, anpil medya tou konn riposte post sa yo. Kòmsi gen de fanatik, tann mwen, tann mwen, gen de fanatik Debòs. Ede di pou m di yon bagay, nou bay bagay sa tou nan kle. M pa konn bagay sa. M mande Ede Val wi. Non, non, li pa, non, non. Kle kou a, fò e sou do sèlman pou moun nan kouche, pou l bay sou do, pou l bay kle kou a. Li pa gen lòt jan. Ban m ba w Debòs. Ban m ba w. Tankou, gen de nèg, gen de medya mwen konn riposte bagay sa. Gen de fanatik. Premyè mizik djaz la, moun poko leve al danse, li gentan ap fè videyo pou l di w pisin. E gen de nèg ki nan radyo ki konn ap pran ap riposte l brother. Bon, ou sot di l la, ou gentan di si se fanatik ou menm, monchè. Non, non, men, non, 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 gen de medya tou konn riposte l tou, papa. Non, pa la medya yo, men fanatik la ka fè sa, li ka deside gen yon grenn moun sou pwoblèm nan, li fè yon foto, Wi, men se lè m wè yon medya riposte l, se sa k ban m pwoblèm nan, brother. Men sa k fè ou wè gen de bagay ke Kino di la, m di, ke m di wi, ke m asepte avè l nan sa l di yo. Ou wè sa m di w? Gen de bagay ke l di. Ou wè sa m di w? E, paske gen yon bagay m vle w konnen. Jan m di w la. On jounalis p ap rete konsa, on jounalis p ap rete konsa, l wè twa moun sou yon podyòm, ba l apèn kòmanse pou l fè foto. Vrè jounalis la p ap fè. E sa. Vrè jounalis la p ap fè. Si yon moun nan ka fè sa, m pa konnen, m pa konnen sa w te panse de goumen sa k te fèt nan El Rancho a, Debòs. Kòman? Goumen ki te fèt nan El Rancho a, nan sware sa ki t ap fèt, ki se Dekod, m kwè konsa, m kwè konsa l rele, ki gen plis ke 16, 17, 18 an ke mesye yo ap fè sware sa. Yo konn fè l avèk DJ, men gen de fwa yo envite djaz tou ladan. Goumen sa yo p ap, goumen sa yo p ap rive, li p ap rive w. Ou konn poukisa? Al nou bal nou rete kanpe menm kote nou kanpe a. Nou vin kouvri vin, vin al fè wout. Ou wè depi, ou, dayè ou wè jan El Rancho a ye. Depi w ap pase, ou nan pile, w ap fè koudèy, w ap gade fanm nèg la, tout ap pase. Kanpe la, kanpe, kanpe la, kanpe la, kanpe la. M di sa avan yè, m a di nan dènye jou emisyon m ta fè pou 2024 la. E yon moun ou konnen, lè w nan foul, si yon moun pile w, moun nan frape w, oswa yon drink tonbe sou ou, w ap fache ret lakay ou, pa sòti. Ret lakay ou, ou p ap nan kont, ou p ap nan zen moun. Men gen de kote depi w la, fò w konnen nenpòt bagay ka rive w. Jan dekò jan nan ti mach la, bò pase bò pisin nan, moun pa ka pa pile w, men, m di w, paske ou menm, m di w, ou menm se nèg ki renmen Chinese. Gen nèg ki pa negosye ti pye w tonbe sou Chinese li non, apa. Ap manje w wi. Men lè konsa, lè konsa, kote anpil moun ye, plas ou pa la. Men gen nèg ki vin ak tèt yo tou chaje tou wi, ou menm. E gon lòt bagay ke m pral di ankò, Debòs. Youn nan bagay m vle nou konprann. Debòs, gon lòt bagay ke m pral di ankò. Jan de sware sa yo, lè nèg yo konnen ap gen anpil moun konsa, pa annik pran de, twa sekirite pou mete pou pil moun sa yo. Bon, w ap pale fò nèg yo ta kreye anplwa, mete moun bagay, men nèg yo pa fè sa paske m di w yon bagay. Depi kote gen lagrand foul jodi a, ap toujou gen ti pile, ap toujou gen ti pou fwote, ap toujou gen ti pouse. Men brother, nèg yo pa pral di w, piblik nou an, yo pa janm konprann sa. Nèg la nan bal avè w, li prèske pa leve fwote sou li. Fi a menm, paske w te fè yon ti fwote sou li, epi li teke mari l. Mari l menm ki damou, epi l frape w, biw. Se pa fòt ou non, fè yon ti fwote fi a, li teke mari l. Mari a menm, biw. Mari a vin eklate w. Paske l damou, li bezwen fè fi a wè l gwo nèg, li bat fè. Tout bagay, e m pral di w, depi gon, ou konn sa k gen nan bal, nan pwogram sa yo, depi gon pouse tab tonbe, lòbèy pete. E sa k pi rèd la, e nou menm, nou menm, nou menm Ayisyen ankò, se yon bagay nou pi fò ladan l, kraze brize, nou fò nan sa. Non, imajine w m kanpe. M kanpe epi gon nèg ki pile on nèg. Men pile on fanm. Epi fanm nan rele mari l, mari l voye men l dèyè l fè on kout pye. Epi kounye a gon nèg ki vin bite sou mwen, li tonbe sou mwen. Lè l tonbe sou mwen, mwen menm m tonbe sou yon tab. Kounye a, kalòt ap kouche m, lòt moun nan tab li te bay, l ap te bat tout moun. Nou pa janm gen espri de tolerans la, fò nou jere sa. E ou sot di sa. Ou pa vle yo pile w, pa sòti nan mòd Blancha. Ret lakay ou. Si mesye dam yo jere bagay sa Rancho, ta bon paske gen de pwen fiks, mete sekirite la pou kontwole yo. Paske jan Rancho ye a, moun ap toujou fwote a moun. Paske tab yo, tab yo bò pisin nan nan lari a. Debòs. Nan lakou a. Debòs, ban m di w. Ban m di w. M te nan yon bal New Look Djakout. Wi, tout bagay ka pase depi w nan. M te nan yon bal New Look Djakout Miami. Bèl bal, gwo bal Debòs. Epi pandan m bò ba a, gon nèg ki pile m. Menm kote misye pile m nan, epi misye gade m, gade m, di bwòdè m sorry wi. Misye di non monchè, mwen k pile w, mwen k pou di w sorry. M di a, m pa tann ou di m ni bwòdè. M di m pa tann ou di m ni. Di moun yo kote w te ye a bò ba la, ki vle di kote k kouvri a, ou pa menm bò pisin nan non. Se di ou te nan kote k kouvri, kote bagay se sèlman bagay manje, bwè, men ou wè moun pile w kanmenm. Ki vle di se jan, tout sa pa Mexico. 1, fò n gade fason klèb nou yo oubyen lye kote y ap fè spektak nou yo, jan dekò a, jan trase a tou. Moun ap toujou pile moun, moun ap toujou pot a moun wi. Moun ap toujou, paske jan, lè n ap fè pwogram tankou El Rancho, pa bliye, gon gwoup moun ki chita vre, men moun ki chita yo pa wè fasil. Donk se, ap toujou gon gwoup moun ki kanpe. Non, bon, enfòmasyon ke m gen, m kwè yo fè yon sal koulye a la. M kwè yo fè yon sal, yo pa fè pwogram deyò ankò, rezon an tankou pou moun ki nan otèl yo. M kwè yo fè yon sal, yo fè m konnen ke gen plizyè ti kay ki deyò a tou, yo te achte, yo kraze l tou. E sa yo pral fè nan sal, sa yo pral fè tou nan zòn, nan kote sa yo tou, gen de boutik ke yo pral fè anndan an, tankou ou pa, gen de kote ou pa bezwen sòti, paske ou nan otèl la, sòti deyò nan lari pou al achte de bagay. Gen de boutik, m kwè y ap fè yon bagay konsa, se nan va pou m ale pou plis enfòmasyon. Tankou yo ka fè yon ti mini mache anndan? Wi, yon ti mini mache anndan, wi, wi, wi. Se enteresan, monchè. Antouka, mwen menm m panse ke sa ap toujou pwodui. E m pral pi lwen avè nou, si w ap gade tou menm Olymp, menm Amazura Romero, y ap toujou pwodui konsa. Moun ap toujou pile w jan l ye a. Aprè m ap gad Klass k ap jwe nan gran premye a, m ap wè moun k ap pile moun, moun k ap pot a moun. Depi w pa dakò sa yo, jodi a ret lakay ou. Ret lakay ou, ret lakay ou. W ap jwenn a sa, w ap jwenn a sa, ret lakay ou paske moun ap pile w. E m pral di w, depi kote alkòl ap bwè tout bagay ka pase. Tout bagay ka pase, tout bagay ka pase. Depi kote alkòl ap bwè tout bagay ka pase. E gen nèg, gen nèg ki apèn gon fanm Romero, li bezwen fè fanm. Yo konn kale yo tou, wi. Gen de fwa, yo konn ap bay kò. Debòs, pase, m te voye mizik System Band nan ba ou. Omaj pou Izna Douby. Di m kòman w resevwa l, kòman w tande l, paske se yon mizik ke Madan Douby, li gen anprent li ladan l. Ou wè sa m di w? Li gen dwèt li ladan l. Gen de pawòl tou, se li k bay yo. E System Band se pou le 8 fevriye nan Pòsèt osi. E mizik sa a, lè w ap tande l, kòman w resevwa l? Nou poko pale de zafè m, nou te tounen tou. Ok. Monchè, m ap di w ke m gen de pwoblèm wi apa System Band, papa. M gen de gwo pwoblèm a System Band paske jodi a la, ou konn gon sistèm New York, ou te konn sa? M pa t konnen, ou ka fè m konn sa jodi a. Ya, ou pa pale. Ke Reginald, wè, ou pa t janm jwe, ou pa t janm vle jwe ansanm. Ou pa t janm vle jwe ansanm. Ebyen, kounye a, men nèg yo gon sistèm ansanm. Bon, gen bagay nan men m, m ap voye pou ou tou, fè ti voye ti bagay pou ou tou, monchè. Nèg yo, kounye a, nèg yo, wè, pandan Douby mouri a, yo resi jwe ansanm. Aktyèlman la, sistèm ansanm avèk Ronald Smith, pou kwè yon sistèm. M pa t konn sa, m pa t konn sa. E sa m konnen, sa m konnen, e li m ba l wi, paske m te voye mizik la ba ou. Wi, ou pale de Tinès avèk Daben. Daben, se Lucien. Bon. Nan Bèto, te gen sistèm nan, te gen sistèm nan Bèto, te gen sistèm nan Bèto. Oh, Debòs, m pa wè pou tout sistèm sa yo non. M di w sa w tande de mizik la. Atan, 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 atan. W ap di m te gon, w ap di m gon sistèm Ben New York ke m pa menm konnen, m pa okouran. Si m pa okouran, èske m ka pale ladan l? M pa okouran, Debòs. M la avè w nan sa, nan sistèm Miami an ki gen Dabenz. M panse se yon mizik omaj la gen menm. M di bravo a maestro Tinès, bravo a Dabenz ki delivre. Yè se t anivèsè Dabenz, mezanmi. Bòn fèt wi Dabenz. Wi, bòn fèt Dabenz, bòn fèt, bòn fèt, bòn fèt. Bon anivèsè Dabenz, bon anivèsè, donk, heureux anniversaire, donk, 7 janvye, menm lè avèk Ayiti. Ayiti te pran endepandans. Donk, mwen panse se yon mizik ki ka fè ti bonòm de chemen li, men sof ke Lè mizik sa yo fèt konsa, sitou avèk piblik k ap soti kounye a, yo bezwen pwomosyon. Fò nèg yo konn sa, yo bezwen, mesye dam yo konn sa, yo bezwen pwomosyon paske lè w fè yon mizik omaj a Adobe, fòk. Oh, se fò m bay, fò m ranje telefòn nan wi pou Debos, man. Kisa k fè chwa sa a, e kisa k te E poukisa nou fè chwa mizik sa a, nou fè chwa remix sa a? Donk paske fòk ou fè piblik la konprann poukisa se koulè sa a nou toujou kenbe, paske se koulè sa a vle di System Man, vle di Douby. Donk mwen panse ke se yon bèl travay. M ap di. Oh, Debos, w ap ban m ti koupi la de tanzantan, wi. W ap ban m ti koupi de tanzantan, sa w di a? Mwen di ke m panse ke se yon bèl travay. M panse ke se yon mizik omaj a Douby. Sa montre efektivman se Douby, paske mizik sa montre ke si Douby te la, ou wè sa l t ap fè la menm. Men mwen di pa rapò avèk. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ban m ba w kout siflè. Ban m ba w, tann mwen Debos, ou pa ka prese. Fò m ba w kout siflè sa. Fò m ba w kout siflè, ou merite l, ou merite l, ou mèt pale, ou mèt pale. Mèsi, paske sa montre ke si Douby te la, ou wè lòbèy Douby t ap fè, m gentan wè anpil bagay Douby t ap fè ladan li. Donk, Douby kontan. Douby kontan. Kote l ye a? Kote l ye a? Kote l ye a? E Gogo t ap di, Daden se ti gason m. E sa se. Maestro Ens, e bravo a Maestro. Tines. Bravo a Maestro Ens, Tines, bravo a Dabens. Tines Vincent. Tout ekip la, e m panse ke sa, jisteman, m panse ke sa montre ke jiska prezan Douby ale, men sekrè sistèm nan toujou la. That's it. E album, sa montre ke album nan gen anpil sipriz, e m panse, Debos, Debos, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Fò m ba w yon lòt siflè ankò, wi, paske siflè a la li ye, m pa rale l fasil. Paske jan w ap fè a la, fò m ba w siflè, fò m ba w siflè. Wè, wè. Donk, mwen panse ke sèlman yo pral bezwen pwomosyon pou yo bay plis avèk piblik k ap soti nan pou konprann sa ki sistèm nan, kòman mizik, kòman li te konn jwe dan le tan, kisa ki te sistèm nan, e poukisa chwa mizik sa yo, kisa k fè yo rete avèk koulè sa a. Fò yo eksplike piblik k ap soti kounya a, pou yo kapab vrèman vin familyarize avèk, m pa pral di sistèm de nouvo, m ap di sistèm ke yo toujou still kenbe a. M di yo bravo epi n ap tann albòm nan. Ok, e, bon, ann antre nan Zafèm. Zafèm te Chili. E, bon, m gade, m wè anpil moun sòti, son fèt tout an blan. E, sa w te wè, sa w te wè, sa w te wè? T-Vice tou k fè yon bèl fèt tou avèk 5 lan tou, e, Montréal, Canada tou, wi. E, gen bagay. E, m gen m fon pala, m gen m fon pala, Pa bliye, pa bliye, Chili gen lontan ke l pa fè evènman sa yo, donk. Kèt sa m ap di yo, yo dwa pa dakò. Bon, men, sa te ka rive, papa. Yon djaz pa fè gwo bagay sa, men nenpòt djaz ou te mete la nan moman sa. Moun Chili tèlman bezwen mizik, papa. Yo t ap soti, wi. Paske gen lè. M dakò, m dakò, wi. M dakò. M pa jwenn. Zafèm te pou kont li sou yon teren, men si Zafèm pa t fè sa, kiyès ki t ap fè l pou li? E sa fè lontan ki, jan w di a, ke Zafèm. Si Chili pa gen evènman sa yo, wi, pa gen evènman sa, pa gen, sa fè lontan, sa fè lontan. Tout moun, tout moun, tout moun nan Toto Sam la, wi, tout moun, majorite ki konn fè pwogram Chili, tout Etazini, a di ke jodi a mèt la, sa te ka rive gen djaz ki pa fè tout sa Zafèm fè a, men kenpòt djaz Chili te vin yo t ap mete moun deyò. Yo t ap mete moun, dakò. Wè la, la, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Se, w ap voye siflè a, ou mèt pale, wi. E ou te merite l, fò m te ba w, sa w di a, m pa t wè l mwen menm. Ane a byen kòmanse mwen. Wi, wi. Donk sa di ke jodi a la li klè, donk, wi se Zafèm, men m pa vle yon moun, yon moun ka toujou di waw, men m ap di w ke Chili gen lontan l pa gen evènman, moun yo ta swafe de sa. Moun yo ta swafe de yon bagay. Moun yo swafe, bon, ou wè mwen menm, bon mwen si nèg isi te entelijan, m t ap fè yon klas Nu Look Chili la, wi, pou m montre misye, pou m montre, pou m pran tout kòb nan Chili, wi. Non, men fò w kite kòb nan men moun yo tou, wi. M fè yon klas. Fò w kite kòb nan men moun yo, pa ka pran tout. M fè yon klas, m fè yon klas, m fè yon klas Nu Look Chili la, m p ap ba w manti, pitit gason m. M te se yon pak Chili. Pa nan klèb, non, non, pak. Sa di ke, jodi a li klè, Zafèm konble vid la, Chili te bezwen sa, e mesye yo gen pwodui nan men yo, yo delivre, yo delivre nòmal, kòm tout moun t atann ke t ap delivre. Èske te gen, èske n kapab di, waw, gade sa Zafèm fè? Gen anpil djaz ki fè sa Zafèm fè a deja. Non, ki fè plis ke sa. Ki fè plis ke sa, mesye. Ebyen, ok. Men ki vle di, m pa ka di waw. M ka di w bravo. M pa di èske te byen reprezante. Ok, ok. Zafèm te delivre, Reginald delivre, yo fè sa pou yo fè a. Pandan nan Zafèm, pandan nan Zafèm nan, pandan nan Zafèm nan, e, on tou antre nan sa, e, Jackson, e, Johnson Napoléon, Johnson Napoléon, e, misye sanble ki te kontakte nèg yo, e, nèg yo konnen nèg yo gon pawòl mizik ki se n ap bwè. misye ta apwoche nèg yo pou yo ta site non drink li, oswa byè sa l genyen an. Nèg yo ta mande yon afè de 20 000 dola pou yon mwa, pou yo di l twa fwa nan sware yo. M pa konnen, misye fè yon videyo ke l pale de sa. Misye mande pou nèg yo ta fè yon ti desann kòb la pou li. E m pa konnen si w wè videyo sa a. E mwen menm, ban m tann ou avan m gen sa pou m di a. Ba l tann mwen. Ou la Debòs? E fò m tann ou paske mwen menm gen pawòl pou m pale tou. Kote Jackson, kote Johnson Napoléon menm di, kote Johnson Napoléon menm di. Premye bagay m ap di nèg yo se biznis y ap fè. Dezyèm bagay m ap di w si l pa t Zafèm, Napoléon pa t ap tcheke yo tou. Non men gon kote Johnson Napoléon di konsa, nèg yo ap di y ap bwè Hennessy, li di Hennessy pa menm konnen si Zafèm ap bwè yo menm. Si Zafèm, Zafèm. Sa se Johnson, sa se Johnson k ap di nèg yo, nèg yo gen jan tèt yo. Ou konn wè, ou pa konn yon nèg, gen de lè nèg la bezwen rive sou Romeo gate sa, vi ke l konnen byen Huguens, li di, Huguens se bòs! Se Romeo l ap Non, men, non, men, non, non, men sa l di a tou gon pa verite ladan l tou. Bagay ki tou fal, tande. Sensèman, Johnson tcheke yo, Zafèm pa mande Johnson kòb. E te mande misye 100 000 dola. Ok, wi, yo ka mande plis ke sa menm. Yo te ka mande 200 000 dola, paske nèg yo se yo k konn di yo. Si Johnson ka tcheke, paske li. Non, Johnson tcheke yo, y ap site twòp non ke yo pa menm konnen si y ap site yo. Non men vwala, nèg yo ka, nèg yo ap di monchè, definitivman nou pral pa site non sa yo ankò, kòm se ou menm w ap dola. Se apre nou dwa lè sa. Mentnan, Johnson pa t sipoze fè videyo sou sa. Tcheke nèg yo. Eh, de sa ban m ti koupi la detanzantan, mesye. Dwa mande pri yo pou yo. Pa dwa al lage sou la paj. Sa fout grav. Ou pa dwa lage sou la paj piblik. Yo mande w kòb, ou chita nan administrasyon nèg yo, ou chita nèg yo, diskite avèk administrasyon yo, di monchè. Ou pa kapab, ou pa kapab, se fini. Ou pa gen pou al lage fè videyo. Si w al fè videyo, se pou ou vle mete moun anfas nèg yo, nèg yo ka mande 100 000 dola. Se dwa yo. Se pou yo li ye, yo gen dwa sa a. Ou pa bezwen al fè videyo. Dayè, Johnson Napoléon, se yon gran non, ou se yon antreprenè, ou se yon biznisman, ou pa bezwen al fè videyo sou sa. Men. Ap tou gen ti tole, ap tou gen moun ki pral fè ba pale anpil avè l. Dayè, e sitou, sitou Debòs, sitou Debòs, ke Johnson Napoléon, misye gen bon rapò avèk ekip Klass la, ki se Maestro Richie. Tout sa yo rantre nan nonb kòb la tou, apa. Tout sa yo rantre nan nonb yo ba li a tou. Tout sa yo rantre ladan tou. Tout sa yo rantre ladan tou. Tout sa yo rantre ladan tou. Nèg yo konnen Johnson gen mwayen nan men. Lè m di nèg yo, nèg Klass yo, bon, nèg Zafèm yo pa konn kòb non. Mwen se de nèg, mwen se de nèg. Sa vle di, li te demande plis? Non, men mande plis sa pa gen pwoblèm, men se lè w di nan yon mwa, w ap site non bagay la de fwa, Debòs. E, se ti koupi sa, fò m aranje sa wi la, fò m aranje l, fò m aranje l. E si w fèk branche, ou fèk branche, ou gade sa, I guess Debòs, bon, li pral fè lè la tou pou, bon, ok, nou pèdi Debòs, li pral fè lè la tou wi la, e pou nou tou fini show a, tankou jan m t ap di nou an, e avèk I guess Debòs, e Napoléon ki fè videyo sa, e misye fè videyo a, misye fè konnen ke li tcheke ekip Zafèm nan, misye yo mande l 20 000 dola pou misye yo site non biznis li, bwason ke l genyen an, 3 fwa pa mwa, e 3 fwa pa mwa. Men Zafèm konn fè yon mwa, Zafèm pa jwe tou, wi. Fò nèg yo pa fè sa, Zafèm konn fè yon mwa, Zafèm pa pwograme. Sa enpòtan, Zafèm konn fè yon mwa, Zafèm pa pwograme. E Johnson di kòb la twòp, 20 000 dola li twòp, misye fè videyo a pou nèg yo te ka desann nan kòb la pou li tou. Tankou jan m di a, e Johnson Napoléon, misye gen bon rapò avèk ekip Klass la tou, ke misye yo konnen tou, misye yo ka mande kòb sa tou. E misye yo ka mande kòb sa tou, yo menm, pou yo, just pou yo di l non, pou yo di l non ke yo p ap sèvi avè l. Paske Ayisyen an se konsa l ye. Paske nou pa bay tèt nou manti. Ayisyen an se konsa l ye. Pandan l konnen w ap, ou konn deal avèk moun sa, just pou yo pa deal avè w, yo konn ba w pri, yo konn ba w pri byen wo. Jis pou yo pa deal avè w. Paske yo konnen w konn deal avèk tèl moun. Nou pa bay tèt nou manti, nou tout se Ayisyen. Nou pa bay tèt nou manti. Nou pa bay tèt nou manti, nou tout konnen, se konsa n ap pale a. E tankou jan Huguens sot di a, e nèg yo te ka mande plis kòb menm, e biznis yo. Paske lè se pa ou, lè se pa ou, lè se pa moun nan k rele w, se ou k al sou li, e wi, li ka voye w anlè, li pa trap ou. Ki talè de bòs. Li ka voye w anlè, li pa trap ou, ki pa gen pwoblèm de sa. E Huguens ou la? Wi, bon, jan m ta. Non, se ke, mezanmi, eskize nou konn kòman peyi m ye, paske nou konn kòman peyi m ye, lè gen ti koupi sa, fò nou kòmanse abitye avè yo, wi. Wi. Koupi a la toujou, wi, Debòs, la pi rèd toujou, bon, jan m di a. Koupi yo. Mwen menm di w la menm. Si pèsonn ka tcheke, paske pèsonn ka vo. Donk, lè w konn sa w vo, lè w konn sa w ye, se ou pou fè, pou konn valè tèt ou, pou moun konn sa w vo. Se nèg yo konn valè tèt yo. Nèg yo di mwen, Mesye Johnson, w ap ban m 100 000 dola. Ok? Paske nèg yo konn sa, nèg yo konn valè tèt yo pou moun ka konn sa yo vo. Se paske Johnson konnen kisa Zafèm ka pote ki fè l Zafèm. Yonn nan bagay Johnson sipoze konnen antanke antreprenè, biznisman, yonn nan moun ki trè koni yo respekte anpil nan kominote a. On bagay ou fin diskite administrasyon, ou pa sipoze al lage sou laplas piblik. Non. Ou pa sipoze al lage sou laplas piblik. Se nan administrasyon nèg yo mande yon bagay, ok, fini, ou pa kapab, ok. Lavi kontinye. Life goes on. Ok. Ou pa gen pou al esplike anyen. Yo pral nan esplike, nèg isi pral pran fè buzz, fè bagay, dayè nèg gentan di sa, pran ti bout videyo, fè tenten. Paske nèg isi pa kwè nan sibstans, yo pa kreye anyen, se pran ti. Donk lè sa vin pa bon pou ou, mete yon bann moun fas a Zafèm. E ou menm tou vin mete w fas a Zafèm. Paske kounye a ou vin bloke pòt. Ou vin fèmen pòt la. Si kounye a Zafèm vin, non, ou ka tcheke Zafèm vin mande w 500 000 dola kounye a wi. Se sa wi. Paske gen de bagay ki sipoze rete nan diskresyon. Se ou avèk Zafèm, e ou menm se Zafèm li pa dwe pran lari. Ok? Paske kounye a ou vin ap montre nan ki nivo Zafèm cheran. Non, Zafèm ka mande w 500 000 dola. Se nèg yo, se ou pou konnen ou ka bay 1 dola. Ok? Donk, ou pa t bezwen, lè fini tou, menm lè ou mande pou fè yon diskisyon pou ou, ou te ka fè nan administrasyon Zafèm. Ou pa ka al fè l ap di, a, sou entènèt la, pa fè l konsa, paske m twouve ke Johnson, yon nèg ki grandi, yon nèg m konnen, pa konnen menm sa k pase misye, l pa t sipoze al relate sa. M wè videyo a, m di, waw, se yon erè grav pou mwen menm. Ou konprann? Men, Zafèm bòdè pa mande kòb menn, 20 000 dola pou site non twa fwa nan yon mwa menm. Sa pa kòb menn, ou pa fè sa ou menm, monchè. Bon, mwen menm, bon, mwen menm tou, bon, tann mwen Debòs, mwen menm tou, sa Napoléon fè a tou la, li pral fè moute prim tou, wi. Paske chak jou m ap pede site non biznis nèg, non pwomosyon pou nèg, m pral moute l tou, paske m pral oblije fè l, m pral oblije fè l. Bon, si sa fè mande l, si sa fè twa fwa nan yon mwa, mwen menm m ap fè l chak jou. E nan grenn jou m ap fè l la, m di l menm 10 fwa, wi. M pral moute l, wi, Debòs, m pral moute P a, wi. M pral moute P a. Tout animatè. An 2025, ban m fè nou kado sa, m pral moute P a. M pral moute P a. Vilgarizasyon koute plis kòb ke spot, tande mesye. Paske vilgarizasyon chak segonn, detanzantan w ap pale de li. Yon spot ka vin la, m pase jodi a, demen maten m repase l ankò. Mwen vilgarizasyon koute plis kòb. M pral moute, pou mwen k ap tande m yo, mesye, pri a moute wi la, jodi a la, pri a moute jodi a. Oswa nou mèt tcheke lòt moun ki p ap fè travay la pou nou, bon, pri a moute. Ou mèt pale, Debòs. Donk, ou konprann? Moute pri a la. Sa vle di ke jodi a, yon nèg k ap vilgarize yon pwogram, yon nèg k ap pale de pwogram detanzantan, li sipoze dire plis kòb ke yon spot ou voye ba li. Aprann sa. Paske spot la se yon bagay yon nèg ki pase. Men ap vilgarize, tanzantan nèg la pran poz, tèl bagay, li koute plis kòb. Donk, jodi a la, nèg yo konn, nèg yo gentan konn, non men se klè, nèg yo, nèg, non, an marketing fò konn sa, vilgarizasyon koute plis kòb. Donk, li klè jodi a, mwen menm, pou mwen menm, Dlo m fini la. Johnson jwenn bon moun. Bon, mwen menm, yon nèg rele m l ap bay de Bon, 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 lajan dwe peye m, monchè. Bon, bon, ou la? E Johnson nan tou ki fè videyo a tou, li pa yon bon moun. Lè m di l pa yon bon moun tou nan sans, paske m gen yon patnè ki te rele m, misye di Romeo li gen 2 mwa l ap rele Johnson Napoléon pou yon biznis. Li pa janm pran apèl li. Menm ekri l pa janm ekri l. Koulye a, se mwen, koulye a misye rele m, misye rele m. Johnson depi 2 mwa. Hein, koulye a misye, hein, koulye a misye rele m si m ka mete l an kontak, kòmsi li rele m pou m ka mete l an kontak avèk Johnson. M di misye, Johnson pa zanmi m youn. Koulye a, w ap rele l pot kòb ba li, li pa pikòp, mwen menm pou m, mwen menm pou m, pou m chèche jwenn li, pou m met kòb nan pòch li. Sa m ap Sa m ap jwenn ladann. M di misye, kontinye rele misye toujou, lè w ka jwenn li, w a jwenn li. E, non, se, non, non, se sa l ye de bòs. Se sa tou, brother. Non, se ke, paske m eksplike w yon bagay, brother. Ou wè se sa m ap eksplike nou an. Ou administrasyon, yon bagay ou diskite nan administrasyon, pa gen dwa pran lari. Se trè frajil. Johnson son, m kwè misye gen gwo biznis, misye gen Azikole, gen de, ou wè sa se yon erè grav pou mwen misye. Misye pran l kòmsi l pran l tankou yon blag, l ap fè djòk avè l. Non, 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 se yon bagay administrasyon ka fè m diskite avè w. Mwen m tou di moun yo, pe m tou moute la jodi a tou. Paske zafè m di yon mwa wi. Of course yo moute tèt ou menm. 3 mwa, 3 mwa wi. 3 mwa. 20 000 dola pou l di l 3 fwa. E sa konn fè mwa l pa jwe. Bon, mwen menm chak jou m fè emisyon. Ok, ok, ki di jwe pa jwe. E men ki di, zafè m ta sipoze di lè m jwe, w ap, brother, mwen m t ap mande misye 200 000 dola. 250 000 dola alèz. Paske, tande mon frè, depi w ka tcheke paske w konn fòs mwen. W ap pale. M konn sa, m konn sa, m konn sa m vo, monchè. Debòs, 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 li fè 10 è la, papa, paske ou konnen, nou te pran ta, fò n te fè ti pale. Li fè 10 è, tankou jan n te di moun yo, m kwè madi a ou te avè nou. E mwen, m te menm bliye si jodi a se jedi, brother. E fò n pase ladousè, misye pral fè, misye pral, misye, si misye pa kite monte chans, ladousè, misye pral fè pa l. Ladousè, bòn ane. E di moun yo non, e randevou ankò se pou jedi, si kè Bondye kontan, menm lè a, menm frekans yo. Jedi pwochen, menm frekans yo, Vaye Tchenmay la, konpa sou konpa, paj Romeo Gate sa, Bòsè dans la ville, Easy My Radio, donk yo mèt branche, y ap jwenn nou chak jedi. E fò m di w, nou gen anpil moun, nou gen anpil moun k ap tande nou sou YouTube la, e nou gen anpil moun tou k ap tande nou sou Facebook la. Tankou jan m di moun yo, ane 2025 sa a, m ap ba nou kle kou. M kle kou l deja. M kle kou l. Antouka, ou gen lè ou renmen kle kou anpil. Oh, M bay li tou wi, m bay li, e pa renmen tou non, m bay li wi. M pa renmen, m pa nan fake, m pa nan, m bay li tou wi, m bay li. Ban m poze yon kesyon. Èske, pandan w di sa, èske se sèl nou menm ki gen dwa bay kle kou? Èske medam pa gen dwa bay? Non, mwen menm, e mwen k toujou anlè. A se kesyon m poze w, w ap ezite sou li. Mwen, èske medam pa gen dwa bay kle kou? W ap ezite. Yo bay, yo bay, men yo p ap jwenn mwen, papa. Medam yo ka tou, medam yo ka toufe nou. Men sa k m di, yo p ap jwenn mwen, yo p ap jwenn mwen, yo p ap jwenn mwen. Ede vag, ede vag. Y ap toufe w wi, ede vag. Debòs, fò n ale, papa, fò n ale. Mèsi tout moun. Donk, ankò yon fwa, mezanmi, bonne fête des années, bonne année, mezanmi. Rete moun ou ye a, sof ke met nan tèt ou, menm lè moman yo te difisil pou ou an 2004, an 2025, y ap toujou, yo ka parèt fasil pou ou. Fò w toujou ap trete tèt ou an pozitivite. Pa janm panse negatif. Pa janm anvye de sa moun posede. Pa janm egri de sa moun posede, paske jou pou l vini. Moman yo difisil, jou pa w la gen pou l vini, paske depi ane a chanje, li pa ka chanje avè w negativman. Fò l chanje avè w pozitivman. Ou konprann? Donk, nou di tout moun mèsi, kenbe la, epi n ap di mesye, sispann avèk pratik repòt paj moun. Al travay. Se pa repòt paj moun k ap fè moun pa gen volim moun ap tande w. Al travay. Nou sispann. Nou repòt paj va, etchenmay, konpa sou konpa, li pa mennen nou nil pa. Nou vin pi mal. Sispann tande ti mesye. E mesye dam, paske nou pa konnen. Yo ban m plis fòs tou, wi. Sispann. Yo ban m plis fòs. E nou fè vin gen plis, nou fè, gade nou ka di nou fè vin gen plis moun. E kounye a mwen wè gen moun k ap swiv. Paske se pèt de tan. Sispann a bagay sa yo, pratik sa yo pa bon. Pa ti pratik, ti bagay tè a tè, al travay, pa, se pa paske nèg la gen volim moun, li vin yon ribrik k ap mennen, se ribrik 2024, li ka ribrik 2025 ankò. Kreye tou, nèg la chita l kreye yon bagay menn. Va atè la depi dat dat yo va nan foutbòl la. Nou pa janm kreye. Nèg la vin a fè l epi jodi a nou egri, nou anvye de sa l posede. Kounye a la, n ap fè report oubyen paske tout djaz ap tcheke l, y ap bay piblisite, n ap fè report. Nou raz mesye! Nou raz menn! Nou p ap janm ka di la menm. Epi yon bann nèg mesye, sispann avèk bagay awòd tèt anba nou yo. Awòd isi, awòd la, awòd agoch, adwat, awòd. Bagay tèt anba sa yo pa bon. Bagay sa yo pa bon. Bagay sa yo pa bon menn. N ap fè yon bann bagay tèt anba. Bon, pito se de sa King Kino te pale wi, tonnè kraze m menn. Bon, ban m poze yon kesyon. Kiyès ki ban nou dwa fè sa nan? Sou ki baz ou djaz sa e djaz de lane? Ou djaz premye divizyon, katriyèm, sa w ye w ap bay katriyèm divizyon? Ou dezyèm divizyon, twazyèm divizyon. Pito se bagay sa Kino t al pale, ke l t al bwè chanpay nèg yo an wè. Ou menm animatè ki divizyon yo menm? Menm twazyèm ou pa ye paske ou pa ka nan twazyèm. Menm twazyèm divizyon ou pa ka ladann. Pou ta gen yon chans pou te nan dezyèm divizyon. Sètadi ke w ap, ou klè, paske ou gen posiblite, ou gen 25 000 goud nan men w, paske ou gen kòb taks pral tonbe pou yon kòb, epi kounye a ou gentan gen radyo lakay ou, ou pa respekte kenn moun. Ou pa respekte yon chantè. Ou pa respekte yon moun Bondye bay don. E Bondye ki bay don, mesye. Ou pa respekte yon kreyatè. Fò nou sispann. Nou panse avèk bouch nou, avèk Facebook, nou ka detwi tout moun. An 2025, yo kòmanse ap regilarize Facebook. Nèg k ap pèdi paj, ou p ap janm ka fè emisyon ankò, non. Donk, sispann ak ti bagay sa yo, repòte paj, Harold isi, yon bann Harold tèt anba, Harold janvye, Harold fevriye, yo pa bon. Yo pa bon, retire bagay sa yo nan figi moun, yo pa bon. Retire bagay sa yo nèt, yo pa bon, yo pa bon. Yo pa mennen mizik ankenn kote. Moun, dayè, piblik lan wè djaz k ap mennen. Piblik lan wè atis k ap mennen. Piblik lan wè animatè k ap mennen. Piblik lan wè ribrik k ap mennen. Sispann! N ap fè yon bann bagay kòmsi nou fè de bagay menm pa bon, pitit nou pa vle tande nou. Madanm nou pa vle gade nou. Paske yo wè se makak n ap fè. Sispann mesye, arèt avèk jan de pratik sa yo men. Nou nan yon gran peyi, Etazini, nou Kanada, nou Etazini, nou an Frans, epi nou pa vle moute nivo a menm. Sispann menn. Ou gen kòb ou. Ou ka achte bèl linèt, bèl bagay, bravo. M kontan lè moun jèn gason ap pwogrese. Men fò n pa fè mizik ayisyèn nan mal paske m ap di n sa, nou prale, mizik ayisyèn ap rete paske nou te vin jwenn li la. Sispann djaz k ap mennen yo kòm Leta ayisyen pa pran responsablite l, kite piblik la fè klasman. Yo pa mande nou klasman. Mèsi. Yo pa mande nou klasman. Mèsi tout moun. Se frè Hugues Debord depi Ayiti. Bòn ane. Ok. Sa, se te frè nou, Hugues Debord, depi Ayiti. E se konsa nou genyen, de chak jedi, chak lendi nou gen Richie Cool. E se tout sa nou te gen pou nou te pale, te gen pou nou te di. Aswè, randevou a nou gade sa, se pou demen. E jan nou konnen deja, 4 janvye, n ap gen Disip de Gazzman Couleur nan Mango's Kitchen. Le 10, n ap gen Klass nan Club Ivy West Palm Beach. Le 11 janvye, n ap gen Nu Look nan Naples. Menm 11 sa tou, n ap gen Zenglen nan Casa Champêtre. Avèk Bito Vaoba, Cubano. M te gen chans m t al gad Skacha Port Saint Lucie, m p ap ba nou manti. Pwomotè yo, mesye, vrèman enpòtan, rele, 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 fò n book djaz sa, Skacha number one, Cubano a la jiska prezan k ap chante toujou. M p ap ba nou manti, mesye, nan jenerasyon pa misye a, se Cubano k kanpe k ap chante la. E l ap chante bèl! M pral fè tande youn nan mizik.